Wè afè bagay kowona sa. Sa grav, sa grav. Se grav wi, a tande gentan gen 2 ka. De lontan depi yon moun touse. Baz, yo di w konsa, Bondye beni w. Kounye a depi yon nèg touse, yo di w pa vin fè kaka la non baz. Yo kouri pito. Kote w kanpe a yo kouri. Tèlman gon grangou la. Grangou menm, ou tande bagay la kounya depi ou pa gen dlo ou pap ka manje non frè. Bagay serye tou nan moman sa baz. Si w pa t lave men sa baz. Kolera pase. Nèg ap bay m pa janm lave men. E kolona frè. Kolona. Pa fè bagay sa, m pa fè. Yak men, jan m grangou la, piga nèg yo vin parèt sou mwen non men. Chèk men. Bon bagay tande men. Nèg yo ka wè m la, banm leve la nan la chita tou la men. Bon bagay sa non frè. Ala m pa kwè nèg yo ap ka wè m la non men. M chita la men bagay men. Men. Chèk men, men nèg yo ye men. Sa se nèg yo ye men. Chèk men. Mesye, men Djoboli, mesye, m sove, misye toujou gen ti kòb ti manje l ap manje. Non, t ap di w Mwen grangou, oh, aba misye gwo sachè n pral manje. Pral manje rawa. Ay. Oh, a gen la Djoboli. Mesye, m pa pran respè nan men moun non, mesye. A gen menm. Ti bagay la, monchè. Baz, e granmoun grangou menm, oh. A gen menm. Mesye, m pa pran respè nan men moun non, mesye. Sa k fè sa la menm? Oh, e bagay sa met nan djòl ou a menm, djòl ou santi menm. Djòl misye genlè santi vre papa. Ki sa w fè lopital la la? Mesye, nou konn maladi pa kache mesye, doktè di m fè viris la mesye. Yo di m pa ret sou moun men, nou konn maladi pa kache. Baz w ap mouri menn. Ki viris ou fè la menn? Doktè di w ou pap viv ankò men sa k pase? Ki viris ou fè la? Korona! Mesye, di se pa sa m fè la menn. Nèg yo manje tout bagay la nan men mi menn. Mwen ala de m bese vant mwen vle chak jou m ap gen korona. M ale.